Sipoze aksepte. Pa mare monchè, pa mare non menn. E lakay zanmi m ye. Se zafè pa m ye menn. Bon bagay menn, byen pase menn. Manman! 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 Yon sèl bagay m ap di w, pa travay twòp, ok? Ya. Aksepte. Pa gen pwoblèm. Li fini. Ou konnen bòs la danje anpil. Ou pa konn sa danje m ye mwen menm. Lè m pran moun e manje m manje sa wi. M pa kite l dèyè non mwen menm. Menm tras m pa kite pou fanmi l jwenn non. M pa konn moun. Ou sa w tande piti. Se pou sa m di w, m pale avè w pou w konprann wi baz. Ou wè si w fè erè, ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou konprann, pa gen pwoblèm. Bliye sa m t ap di w menm. Enben ok, pa gen cho. Dakò. Woy, a monchè, ou mèt poze monchè. A, sa k gen la menm? A woy mwen menm, pipo menm. Yo menn, sa k pase menn? Sa ou konnen menn, m la menn, m la m poze menn. E pa depi lè bagay la fin pase a menn, m pa janm tande nouvèl ou menn. Chè Pipo, bagay sa yo te kòmanse ka tris menn. Sensèman lakay ou a menn m te kòmanse repran kab mwen menn. E toutswit menn e sa k vin pase e pa fòt mwen menn. Fò m di w sa, ti sè w la menn, eseye sedwi m a plizyè repriz menn. Pou parèt a bo pòtan. M fin reziste. M fini pa reziste menn. Men se jou la menn, ou parèt a bo pòtan menn. Yo, sa rive fèt menn, e pa fòt mwen menn, sensèman menn. Ah yo, ou pa bezwen kite sa twò domine w menn, paske menn, tout moun ka fè erè menn. Yo menn, di m non menn, sa w manje menn, ou pa gen rad menn. Yo, pa fè anyen menn. M manje sa m jwenn menn. Mwen konn tout bagay brother pa m. Sèl bagay menn, prezève lavi m menn. M pa ka inyore sa. Dieu merci pou tout sa k rive. Fòt mwen menn. Ki bò w dòmi menn? Monchè, jan w ka wè l la menn e konsa menn. E nan lari a m ye menn. Dèfwa menn, yo lari a e konsa l ye menn. Moun konn ap pase menn, konn ap fè ti dòmi menn. M sote. Tout bagay sa yo menn. Pa fòt mwen menn. Dòmi kote m jwenn nan. Se vi sa matant mwen mete m mennen baz. Yo, m ap mennen l menn. Konprann? Depi lè matant ou te fin mete w deyò a menn, m panse ke menn, so, ou pa t ap janm gen yon bon vi menn. Enben menn, m p ap twò rete w non menn, so, m te pot de twa mawon pou ou la menn, so. Sa di m la. Wa degaje w menn, so. Yo, mèsi anpil tande menn. Enben menn, m pa. Bon patnè rete patnè menn. M pa gen pou m te twò ba w menn, e mawon m te pote pou ou. Men pa gen pwoblèm non, nenpòt lè menn, n ap pran bò lakay la menn. N ap pase wè menn. Enben oke menn. Yeah bro. Yeah. Yeah. Nou bòs deja. Nou bòs. Medam, kòman nou ye? Ou pase. Bòs la voye ranfòse baz la, hein? Ak pase, li voye misye bòt pou ranfòse baz la, ok? Ou bay misye prensip yo deja? Non, misye konn tout bagay nèt, bagay, ok? Tout bagay nòmal nan men misye, ok? Fè misye prezante l non. Yo, prezante w non, men. M se Jacqueline, m panse n ap met tèt ansanm pou n fè travay la jan bòs la bezwen l lan. Non, pa gen kaka nan sa menm. Dakò. Mezanmi, m kenbe sa nan men nou, frè. Yo, tout bagay kòrèk. Ya, pa gen cho non. Bon, ok. Medam, mwen ap pale tenten, nou konn bòs la pa nan kaka. Nou konn sa trè byen, wi, mwen w ap ri a. W ap konnen m pa nan kaka tou? Ou pa nan kaka tou? Non, baz. Ok, nou konn sa trè byen. M ta swete sa. M ta swete sa. Poze w. Ok. Anfòm wi bòs la. Tout afè nòmal. Ya, m panse ke m te pale avè nou deja, pa vre? Wi bòs la. Nou konn tout bagay. Nou konn tout bagay. Byen ok. Anfòm menn? Anfòm wi. Ou konn sa w vin fè la? Bon, m poko fin konn sa m ap fè non. Ou pa di m sa m ap fè. Ou wè la, la jodi a lè w vin la, ban m di w bon, met granmoun sou ou. Pa cho non. Pase men nan devan, devan di l mwen m pa nan kaka a nèg. Pa cho non bòs la. Si se ou ki enpeche di l mwen an fèt. M ap tire misye, m ap fè fèt. Tande sa misye di a? Tande bòs la. Nan klan pa m nan pa gen de kou. Pa cho non. On sèl kou fini. Eslogan pa m nan ki slogan l ye? Menm si e manman m ki enpeche di l mwen an fèt, vide l atè. Alevwa pou ou menm. Pa cho non. Ki sekirite. Ou konprann mwen? Ya, men pa cho non bòs la. La swete w konprann tout bagay. Ya. Paske wè la frè, depi w fèk parèt la, se met granmoun sou ou. Wè sa m di w lan? Se pa sa m ap fè fèt sou ou. Ou konprann? Ya. Medam, m panse ke nou konn tout bagay deja. E tout bagay klè deja. Pa gen cho non, bòs la. Bon, m panse ke m fin pale avè nou. E m panse ke pou nou ban m rezilta 100 sou 100 an. Epi pou m fè kè nou kontan. Pa cho non. Pa gen pwoblèm non, bòs la. Mwen mèt deplase, ou menm ret bò kote m. Ok, bòs la. M di deplase. Ou konn poukisa m fè w ret la? Non, m pa konnen non, bòs la. Prete m, prete m. Eben, ou konnen nan chak baz gon moun ki pou ban m love. Lè m pale w de love, sa vle di di l mwen an, m sipoze jwenn yon moun k ap bay love. Pandan m gen nèg k ap pete bal dèyè sou vakabon. Si se koupe pou koupe a nèg lan, se koupe m di w sa ankò, si se koupe pou koupe. Kèt. Papa nan sa pa rele m. Pran telefòn nan. Pa nan bagay frèt sa yo non mwen menm. Fè l. Mwen peye m ap peye w. M pa nan kaka devan kòb mwen. Sa m di a pa sa? E sa l ye? E si w tande? Bòs la ou gen apèl, wi, gen apèl bòs la. Tande kiyès pou wè. Oh. Alo. Kòman w ye? Anfòm wi. Sa k cho menm? Ya, m rele w la jisteman pou m ka konn sa k pase, pou m ka konnen kòman, kòman, sa k ap fèt, paske m pa, ou konnen m pa travay frèt konsa mwen menm. Ya, m te bay baz la nouvèl ba ou ke m gen pou m bezwen w paske jou dil mwen an rive. Ebyen ok, pa gen cho non. Se pa m tout bagay anfòm, paske m gentan reyini tout baz mwen, m pale a tout baz mwen epi m di yo men kijan bagay la ap fèt. Ou menm bò kote pa w, ti mesye yo reyini yo, pale avè yo epi sa n bezwen an pou n jwenn li. Non, ekip mwen yo la deja, ekip mwen yo reyini deja. Ebyen ok, ban m di w ki kote ke mwen menm m panse ke èske w ap vin jwenn mwen nan baz pa m nan oubyen m pa konnen? Ok, san chalè. Yon sèl bagay m ap fè w konnen m pa travay frèt ok. Ebyen ok, wa rejwenn mwen nan baz pa m nan epi pou n klarifye tout bagay paske kòb mwen deyò, m ap peye, m ap depanse, m gentan depanse anpil kòb e m pa ta renmen pèdi. Yon sèl bagay m ap di w, m pa travay frèt ok. Ya. Misye ap fè kaka. Misye genlè pa konn kote l pran la. Si misye pa enterese bòs la, e pou di nou wi bòs la, paske nou sou men nou deja bòs la. Poze. Bon, kòm li di m nan semèn nan, m ap swiv li. Pa gen pwoblèm non bòs la. Ya, paske mwen menm, devan kòb mwen, mwen menm m pa nan kaka. Tout afè nòmal. Dayè m gen dil mwen la, e misye ap pase m nan kaka e li k ap wè l. Yon fwa l ye bòs la. Trè dan. Pa gen cho non bòs la. E nou gon misyon. Serye bòs la. Ya. Pa gen pwoblèm non. Yo, sa w panse de dil bòs la menm? Poko fin gen kontwòl bòs la menm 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 non frè. Monchè, sa w konnen m anvi fè menn? Sa l ye la menm? Yo, ou konn sa n ap fè menn? Ou konnen nan chak dil k ap fèt, se nou k toujou devan. Bon wi, ou konnen tout sa k gen pou fèt. E nou la pou rive wi frè. Sa vle di, si gen pou genyen nou k pou genyen. Si gen pou pèdi e nou k ap pèdi maes. Alèz, se sa m ta pral di w la menn. Cho non. Monchè, n ap bat men pou n sòti avèk pa nou avan. Nòmal monchè. Si tout fwa bòs la fè kaka tou baz, m pa pot sa pou jwèt. Yo se pou fè tèt n ap fè tèt li. Sa k nan menm nan. Pa Pè Nowèl non, bèl modèl li ye. Yo, Fè tèt. Wè mwen menm pirat, on grenn pou 10. Se pale fè. Gade plezi n ap vin bay moun nan vil la. Ki baz, si gon patwouj menn, se nou ki toujou devan menn. Se nou ki toujou alabaz. Pale bagay patwouj. Pa bagay sa yo isi non. Epi menn n ap fè l 50-50. Isi nou kòmande sa. Yo, dèt k ap fèt. Fè tèt. Bon, sa k gen la mesye? Gen ledi. Poze. Wi, sa k gen. Bòs la ap voye n kote nou la wi. Sa k pase menm? Bòs la di nan 3 jou gen kontra. Kontra l ye. Egzak. Sa l ye la? Degaje nou met grenn nan mouda nou pou nou jere sa. Ou konn kote w konn vin la? Ou konn kote w vin la? Mwen kote m vini an wi. Kaka la. Si m pa konn kote m vini an, wè si m t ap vin la. Ann poze, ann poze frè. Poze kisa? Tire l w ap tande ping. Enben. Bout fè. Ou pa fache non. Li di fò w poze wi. Nan 3 jou gen misyon. N ap tann misyon, n ap tann misyon. Men lave je nou. Atansyon. Jwe pwòp, jwe byen. Isi a e konsa l ye, ou vin pwòp. Y ap pran w pwòp. Pa chalè non. Lave je nou. Pa gen cho non. Men non, pran sa non. Sa fò byen. Yo, konnen menn, m pa konn si manzè ap vini menn. Yo m etone frè. Piga manzè ap tande sa m sot di a la non apa. Yo, m ap fè tèt li dou. Nou mèt a baz, n ap kraze baz nou wi papa. Bon, lage wi. Pale man.